Ou bon nèg? Trè disponib la. Kote Jacques mete kòbèy la? Kès popilè fèt a Mitel. Ki bagay? Lè Douboule fin lekòl la, kote l prale? Inivèsite. Ou pa menm dous menm, ou pa menm ka menm swa kaskrav menm. Gogoret ou ye. Ki mwen atis la ki fè lave lè a? DJ Tominis. Anglad te banm vini pi chanje de a bwa. Kòman ki non i bay menm? M nan de vilaj Esperans. Youn nan ou pa pran san gwo blag devlòpman pou Ayiti. Lè w renmen yon fanm, kòman pou pa defo pou blage? Ou ka gon jan ou prezante w, ou ranje ti chemiz ou, w ap ranje ti kòlè w. Apre sa ou ka di cheri je t'aime kekelo, I love you. Ou konn se yon ti pye bwa l ap flemi, fè lanmou flemi anndan kè m. Ou se anj Dalinda nan grandi nan kè m. Ya ke ki mo ou te blaze Elio a menm? Ah, Elio pa menm dous menm, ya menm ka mennen m sou a gaz grav. Pita pou mete yon ti minit pou mwen gade espesyal, ki kote mwen moute menm? E. Sou YouTube, sou Facebook, sou Imo, sou Messenger. Kounye a, si w kite Ayiti, ki kote w ap prale? M pral ale Pòtoprens, monchè. Bay tout fwi w plis renmen yo. Ze, vyann. C'est un grand dossier. M frape wi. M frape nan senti.